konekte ankò e pou nou pataje tout bèl moman nou te konn pataje ansanm avan. Ciao! E. Bonjou, bonswa, endepandaman lè ke ou pral gade videyo sa. Deja map swete w byenvini sou chanèl sa, yon chanèl ki la pou ede w avanse, enfòme w sou la teknoloji, lantreprenerya, laktyalite e dekouvèt. Jodi a nou pote yon kout videyo pou ou de Ray Raymond ki soti nan silans li. Jis avan nap mande w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Ray Raymond ki se yon atis ki pwouve nou kisa li kapab fè notaman avèk anpil mizik ki arive fè siksè, pami yo nou gen Lanmou Spirityèl de albòm Mwen Pare, Absans ou, Ou Make Vi Mwen. Aprè anpil tan ke atis la te fè san siy de li, li pibliye yon videyo sou paj Facebook li pou li bay rezon ki fè ke tout tan de silans sa. Atis la di ke li grandi, haha, li pwouve ke li grandi, pa m pa bliye sou sa, li grandi e ke li pote vè e ke nou pral gen pou nou jwenn li sou lòt mache, sètadi li pral elaji kad la, nou pral gen pou nou wè Ray Raymond ap chante mizik ki swa an anglè ou an espanyòl. Se yon fason pou li kontinye sou vizyon ke li genyen an e yon fason tou pou li elaji kad la. Se sa ke atis la di. M ap envite w tou al gade videyo a sou paj Facebook Ray Raymond, al gade tout videyo a sou paj li, pandan ke nou menm pèsonèlman. M espere ke nou anfòm. Nou konn kiyès sa deja, se Ray Raymond. Sa fè lontan nou pa kwaze, nou pa pale. E m fè ti videyo sa pou m pale nou de kèk bagay, men prensipalman bi an se pou m di nou mèsi. Pase nou te anpil a tcheke sou mwen, a chèche konnen kisa m genyen. Se kòmsi nou te gen presantiman ke gon bagay ki pa nòmal, paske atis ke nou renmen anpil la pa konn abitye pase tout tan sa san ke l pa fè, li pa bay siy de vi. E mèsi anpil. Pandan moman absans sa, mwen viv dè eksperyans ki te bon e ki te move tou. E se dè eksperyans ki, m ka di nou, ki pèmèt ke m grandi. M ka wè kounye a gen bab. Epi m pot vè tou. Kounye a. Kòman nou wè m? Pandan ti moman absans sa tou, m te pwofite e travay sou tèt mwen, aprann de nouvo bagay ki pou pèmèt ke m avanse e ke m ap gen pou m pataje avè nou trè byento. Se toujou menm Ray Raymond, menm atis nou an. Menm la, vin pale avè m, di m pandan absans mwen an, kisa ki gen de nouvo, kisa nou fè de bon, èske nou grandi tou menm jan avè m, èske sa k pase? Vin pale avè m. Nan. Mwen swete ke videyo sa te itil ou, pandan ke n ap mande w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Konnen ou trè espesyal pou chanèl sa. San ou menm nou pa ka rive kote ke nou vle rive a, avèk ou menm n ap rive. Kanta mwen menm, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.